Mezanmi, jan w wè videyo an sot di w sa, byenvni sou chanèl pa w la. Kòm toujou, rale kaye w oubyen blòk nòt ou pou w pran bèt. Avan nou antre nan vif sijè a, mwen anvi pale nou de yon bagay ki rele sik. Kisa yon sik ye? Yon sik se yon kote yo ekspoze de seri bèl bagay tankou bèl bèt, de seri bèt etranj pou yo fè zye moun yo bèl, pou moun yo pran plezi yo, kote gen de seri moun k ap fè grimas, k ap ekspoze talan yo. Moun sa yo, yo rele yo klonn oubyen saltenbank. Klonn nan se menm jan avèk jokè w konn gade nan tele a. Kounye a m fin pale de sik lan, an nou antre nan kwizin TDNH la. Pou nou ka manje sa TDNH pote pou nou jodi a, bon ti bagay. Talè, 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 talè. An, bann visye, sa vle di nou t ap vin la pou nou manje san nou pa menm abòne avèk chanèl YouTube mwen an? Kòman sa? S on piyay bagay la ye? Ok, si w pa konn kòman pou fè sa, m pral montre w kòman pou fè sa. Men ni. Men ni. Ok, mezanmi, pa fè m fè kòlè mezanmi. Ban m ti like la tou mezanmi. Men ni, w ap wè bèl ti pous sa konsa. Men ni, men ni, men ni, men ni. Wi, klike sou li. Mezanmi, pa fè m fè kòlè mezanmi. Humm. Mezanmi, pinga n vin joure m nan espas kòmantè a non, paske mwen di nou visye mezanmi. Se blag m ap bay tande. Kounya, an nou antre nan kwizin nan pou nou ka wè sa TDNH pote ba nou. Jodi a nou pral pale w de seri moun ki aten de malfòmasyon. Malfòmasyon sa yo vrèman trè ra e genyen ki fè kòb gras ak sa. M pap ba w manti. Gen de moun yo tèlman byen fèt, ou pa ta di lanati gen moun pa. Konsa tou, gen de moun yo tèlman mal fèt, ou pa ta di yo te gen kont avèk lanati. M pap ba w manti, pafwa lanati vrèman enjis. Mezanmi, mwen gen yon kesyon pou nou. Kiyès nan nou la ki te konn gade Shrek lè yo te piti? Paske nèg mwen pral montre nou an, li vrèman sanble ak Shrek. Nonm sa li rele Maurice Tillet. Misye se te yon gran ketchè nan ane 1930 jiska nan ane 50 yo. Maurice Tillet fèt an 1903. Men nou pa konnen nan ki zòn li fèt egzakteman. Men yo di se nan Sen Pitèsboug tou de paran l yo se fransè. Papa l t ap travay nan konstriksyon e manman l se te yon pwofesè. Lè l te piti, yo te di l li sanble ak yon ti zanj. Se poutèt sa yo te rele l Lanj. Ak laj de 17 an, figi li kòmanse ap defigire, zo men li ak pye li defòme nan yon ti kras tan. Yo di l konsa ke li fè akwomegali, ki koze akoz de yon kansè benign. Maladi sa pa anpeche l viv, li te aprann avoka, li te tèlman renmen lang etranjè li rive pale, mezanmi, 14 lang. Sa vrèman enkwayab! Nan jenès li, li te konn jwe wougbi e li te distenge l nan ekip la tèlman li te bon. Li te vin fè yon rankont ak yon ketchè pwofesyonèl. Carl Poggello. Se li menm ki te konvenk li antre nan spò sa, se li menm ki te di l fòs sa ke li genyen an ap mennen l nan somè klasman mondyal la. Enben kòlèg la ki te vin meyè zanmi l te gen rezon. Yo te vin konnen l nan mond catch la kòm lanj fransè. Enben renome misye te kreye gras ak pèfòmans li nan spò sa. Men ak aparans li ki te fè medya ap pale de li, li te vin chanpyon di mond epi li te rete envenki pandan 19 mwa. Moun ki pat konnen misye te konn twonpe akoz de aparans li, nèg sa ki sanble ak yon gwo gonm, ki gen kò li ki defòme, enben misye se te yon nèg kiltive, sensè e ki gen yon gwo imanite lakay li. Li te fèmen karyè li an 1953 a laj de 50 an, aprè li fin pran yon gwo defèt nan Sengapou akoz de kondisyon fizik li. Gen moun ki di tèt li te vin tèlman gwo ke li te ka apèn kenbe tèt li. Li mouri nan yon ti kras tan aprè, an 1954, de yon kriz kadyak, genyen ki di se akoz de tristès ke lanmò zanmi l lan ba li, paske li mouri 13 è aprè. Francesco Lentini, li fèt nan Rosolini, nan peyi Sisil, nan yon fanmi ki anpil, kote li te gen 7 sè a 5 frè, e li te rekoni poutèt li te gen 3 janm. Defòmasyon misye an fèt akoz de yon jimo parazit pandan li te nan vant Francisco te vale misye. Enben jimo parazit sa te atache nan kolòn vètebral misye, jimo parazit sa fè ak tout ògàn jenital. Sa vle di ak tout koulout li, paske se yon gason. Lentini te gen 3 janm, 4 pye, 16 dwèt pye ak yon pakèt ògàn jenital. Lè misye gen 8 tan, fanmi l al viv Etazini pou travay nan yon sik. Daprè yon lòt sous, fanmi misye ta sanble abandone l nan yon òfelina. Ta sanble se misye ki al Etazini pou kò l, pou l travay nan yon sik. Li te pran nasyonalite ameriken an a laj de 30 an. Li fè 40 an de karyè nan sik lan. Lè l te gen 6 an, janm li te gentan depase standa la. Gen youn ki te 99,6 santimèt, epi gen yon lòt ki te 96,52 santimèt. Twazyèm janm lan te mezire 91,44 santimèt. Enben, misye di malgre li gen 3 janm, pa gen youn ki gen menm longè. Men sa pa t anpeche l gen yon vi byen ranpli. Li te marye ak Thérèse Murray, kote li te gen 4 timoun. Li mouri de vyeyès nan Jacksonville, nan Florid, le 22 septanm 1966, a laj de 85 an. Waw! Ella Harper, li fèt nan Andersonville, nan Tennessee, nan debi 1870. Nan epòk sa yo, ekografi pa t egziste. Imajine paran timoun sa a. Imajine w! Imajine w pitit ou ki fèt anòmal avèk jenou li alanvè. Ou ka remake sa nan foto sa ki pa yon montaj. Mezanmi, maladi sa rele recurvatum, kote moun nan oblije mache sou 4 pat, yo tèlman trip fawouche demwazèl la, yo lage l nan yon sik kote yo pral fè anpil kòb avè li. E repitasyon manzè pral tèlman rive lwen, paske manzè te vin tounen vrèman yon gwo star nan sik lan. Tout moun t ap pale de li. Yo ta pral rele l The Camel Girl, ki vle di fanm chamo. Podyab! Lavi an vrèman kriyèl. Pandan pasaj li nan sik lan, direktè a ta pral mete yon chamo nan sik lan pou konpare li. Men gras a Dye, yo pa t sanble ditou. Gen yon moman nan karyè l, ant 1882 ak 1886, li te konn fè 200 dola chak semèn diran karyè li. Li vwayaje anpil, li rankontre anpil moun entansyone nan vi l. Se an 1886, li ap bay vag, li fè anpil etid, li marye an 1905, li mouri an 1921. Se nan rejis sik lan ak tikè vwayaj yo ke nou jwenn enfòmasyon sa yo. Se vre, lè l te fin sòti nan sik lan, li ta sanble gen yon vi nòmal. Men kòman yon moun fè viv ak yon malfòmasyon konsa nan ane sa yo? Men kounya, gras ak lasyans, gras ak dè zoperasyon koutez e doulourez, yon moun ka gen yon janm nòmal. Vi lontan ak kounya pa menm bòs. Stefan Wyborski. Li fèt an Polòny an 1890, paran l te nòmal, li te atenn de maladi ipètrikozis, yon maladi jenetik rar ki kouvri tout vizaj ou ak pwèl. Tèt li fè w panse ak lyon, men Stefan te toujou konn byen abiye malgre andikap li an pou li fè konnen li se yon moun enstwi. Li te pale 5 lang. Se sèlman 50 ka yo jwenn nan mond lan. Si misye te ble, li t ap fè w panse ak patnè ble a nan X-Men nan. Ou kwè se pa Hanks? M bliye non l. N a mete nan kòmantè kòman l te rele pou mwen silvouplè. Fanny Mills, li te fèt ann Angletè an 1860. Li te migre nan Sandusky aprè yon ti tan li te fèt pandan nan jenès li, li kòmanse ap. Siy maladi milwa. Milwa se yon lenfodèm, se yon fòmasyon fluid e yon dekolorasyon de tisi mou ki nan kwis ou. E li pi frekant kay fanm, paske 70 pousan ak 80 pousan moun ki genyen l se fanm yo. E gravite maladi ereditè sa a varye ant yon moun ak yon lòt. Byenke manzè se yon ti fanm ki te peze 52 kilo sèlman, pye l yo te tèlman devlope, se bagay nimewo 127 li ka mete. Pye l te mezire 48 santimèt de lon avèk 17 santimèt de dyamèt. Soulye manzè te konn mete se avèk 3 kabrit yo te fè yo. Li pa t ka mache san yon moun pa t ba l èd. Li te kòmanse ap ekspoze pye l nan mize de Dim an 1885. Li te konn ale avèk yon zanmi enfimyè li an ki se Mary Brown e pou l ka reponn ak bezwen espesyal li yo. Pwomotè yo ba li non Oyo Big Foot Lady. E yo te konn mennen l nan kanaval ak nan yon pakèt mize, e nèg yo te menm fè yon konkou kote y ap peye moun nan 5000 dola k ap marye avè l la. Etranjman, konkou sa gen anpil siksè. Anpil jèn selibatè te pote kandidati yo e yo te peye yon frè enskripsyon. Sepandan, Fanny te gentan marye ak yon jèn gason ki rele William Brown, ki se frè enfimyè a, e anplis se gratis Oui, c'est ça l'amour. Manzè te konn fè 150 dola ameriken pa semèn gras ak pye li yo. E se yon mas kòb. Alepòk, aprè li te bay nesans ak yon timoun tou mouri, sante l te kòmanse ap degrade, li te bay vag an 1892. Li al viv nan kay li ak mari l, li mouri malerezman nan menm ane a. Jean Libera se yon Italyen ki fèt a Wòm nan 1884. Misye se katriyèm pitit yon fanmi ki gen 13 pitit ladan l. Li te konn travay nan sik. Misye fèt ak yon jimo parazit ki mouri nan nesans li. Li atache nan pwatrin li. E sa vrèman spesyal. Kòm malfòmasyon. De nos jours gras ak chiriji, sa t ap regle, men nan epòk sa pa t gen sa, li te oblije mouri avè l. Josephine Myrtle Corbin, li te fèt an 1866 dans le comté de Lincoln, nan Tennessee. Byenke manzè te fèt an bòn sante e ke li sanble ak paran l yo, li pa t gen ankenn lyen de san ak paran l yo. E li bat rekò nèg a 3 janm lan, paske li fèt ak 4 janm. Li menm, e sa parèt konplètman fou, e poutan se vre. Myrtle fèt ak yon maladi ra ki rele dipygus. Manzè fèt avèk 2 abdomèn, 2 itè ak 2 janm. Enben, bagay sa li pwodui lè 2 jimo yo pa byen devlope nan vant manman yo. 2 lòt janm yo te twò piti pou te ka mache avèk yo, men li te ka bouje yo. Yo te konnen l sou non la fille aux quatre jambes e li te fè karyè l tou nan sik, wi, jan w tande, nan sik pi rèd. Men moun nan epòk li yo te dekri l kòm yon demwazèl senpatik, entelijant e optimis. E li te vrèman bèl, ke menm li te plen ti jèn bray dèyè li. Li marye ak a 19 an, li tonbe ansent 1 an aprè maryaj la. Doktè yo pral dekouvri ke Myrtle gen 2 abdomèn konplè e ki fizyone, kote yo chak gen yon iteris ak yon vajen. Ofil dèzane, manzè bay nesans a 4 fi avèk yon blòdè, e li mennen yon vi nòmal jiskaske l mouri a laj de 60 an. Lè antèman manzè, fanmi l tann yo byen betone tout sèkèy li an avan yo mete tè sou li. Sa m remake nan epòk sa yo, depi w fèt ak malfòmasyon, w ap fini swa nan yon sik oubyen nan yon mize pou yo fè kòb avè w. Ekri nan espas kòmantè a kisa ki te pi etone w, n ap di babay a la pwochèn, pa bliye TDNH rèd. Se poutèt sa l ap fè gwo rechèch sa yo pou nou, l ap fè bèl ti videyo sa yo pou nou, ba nou plezi, ba nou bèl imaj. I love you so much.